Bonswa, bonswa, bonjou Facebook. Bonjou tout moun. E m gon bagay k ap domine m depi semèn pase. M te deside fè yon ti videyo m pale de sa. Nou sonje depi premye gwoup moun Donald Trump te voye Ayiti, se m kwè 68 depòte jan yo rele yo a. 68 moun ki te nan prizon yo voye Ayiti aprè ankò yo vin voye m kwè 128. E bagay la fè anpil pale. Li fè anpil pale, ou jwenn menm yon seri de zòm politik ki di yo se gwo politisyen k ap goumen pou peyi. Mwen wè anpil fristre, anpil yo fè de deklarasyon pou pwouve ke Etazini pa zanmi nou. Nan moman sa a, wè y ap voye moun ban nou ki nan prizon. Mwen menm, sa k fwase m, sa k fè m mal, se paske mwen wè omwen nou menm nan popilasyon an, nou te ka opine konsa. Men yon nèg k ap fè politik, yon nèg ki vize pou vin dis, pou vin dat nan peyi an, mwen wè nèg yo manke konprann. Konparezon m vin fè, m di kèt, poukisa yon lòt peyi, lè yon sitwayen yo nan prizon nan yon peyi etranje, yo fè tout demach, se yon fyète pou yo ta voye moun sa yo ba yo, pou yo ta mete yo nan prizon lakay yo. Paske yo tèlman sansib pou sitwayen peyi yo, yo pa ta renmen se nan prizon aletranje pou sitwayen peyi yo ta ye, menm lòske yo ta koupab. Paske nou menm, kou yo voye, kou nou tèlman pa travay, nou tèlman p ap fè peyi, nou gen pwoblèm menm avèk pwòp sitwayen peyi a yo voye Ayiti. Dayè, ki moman kriz? Kowonaviris lan li pa sèlman Ayiti, li tout kote. M pa rete kwè e se yon kesyon, se yon pwoblèm li ye si yo voye. Dayè, si moun nan nan prizon, se paske li anfrenn lalwa, se paske li gen yon bagay li te dwe fè, li pa fè l jan pou l te fè l, li al nan prizon. Kèlkeswa moun nan te nan prizon, aprè fòk li ta libere, oubyen sa pral depan si yo kondane moun nan. Men si moun nan nan prizon pou yon nonb de tan, peyi kote l te nan prizon an gen dwa pa aksepte kenbe l ankò, yo gen dwa voye l nan peyi l. Poukisa se sèlman nou menm Ayiti, lè yo voye yon sitwayen peyi a Ayiti, sa fè nou mal? Paske nou p ap fè peyi, nou twouve se yon krim li ye. Paske nou p ap fè peyi, nou pa pre pou n resevwa menm pwòp pitit nou. Sa vle di Ayisyen sanse lage, yo pa gen moun k ap panse pou yo. Tout lòt peyi moun nan nan prizon, peyi a y ap fè demach, yo bezwen konn kòman sitwayen, kòman yo trete sitwayen yo. Bon nou menm moun nan nan prizon yo voye l nan peyi l nou twouve sa dwòl. Nou kite enmi an wè anba nou twòp. Etazini voye 200 konbyen moun, bon li pa menm voye 500 moun ban nou, nou tonbe kriye. Nou tonbe plenyen sou tout rezo sosyo. Nou ta plenyen nan anndan nou, men nou pa ta sipoze plenyen pou enmi an konnen, pou advèsè a konnen. Lè l voye 200 konbyen moun ban nou, nou tonbe plenyen. Nou twouve sa se yon krim, se yon mechanste l ye. Kisa w konnen pral fè? Dwat nou deja nan bouch yo. Kounye la, lè yo bezwen al vote ankò kont Venezuela oubyen kont yon lòt peyi, yo pral kouri yon rimè, yo pral depòte tout Ayisyen ki pa gen papye Ozetazini pou ka toujou fè sa yo vle. Gen de bagay se ou sipòte yo antanke peyi. Gen de bagay ke w pa dwe fè lobo avè l. Si se sitwayen brezilyen yo ye, ki nan prizon Ozetazini, yo voye yo Brezil, y ap pran yo ak de bra louvri. Tout, y ap kontan yo voye sitwayen peyi yo ba yo. Paske yo pa konn kòman yo t ap trete yo nan prizon lòt bò a. Si se sitwayen chilyen, y ap kontan yo resevwa yo. Men nou menm Ayiti, nou tèlman p ap fè peyi, nou pran peyi a, nou fè sa n vle avè l, nou pa menm ka resevwa pwòp sitwayen peyi a. Lè yo voye yo ban nou, nou tonbe fè pale anpil, sesi sela. M twouve sa, mwen menm, mwen antanke Ayisyen, m wè se yon wont li ye, m te di m p ap rete bouch be, omwen fò m pale de bagay sa a. Mwen wè tout moun, anpil moun endinye, moun ki gen non ankò, ki konprann sa mal dèske yo voye Ayisyen ki te nan prizon yo Ayiti. Sa pa, li pa fè sans mezanmi. E nou k pou fè peyi an. Se nou k pou fè l. Deja moun yo ap vye bagay vaksen yo, yo bezwen eseye sou moun, yo bezwen, dayè yo pa vle wè nwa. Yo gen vye bagay vaksen yo bezwen eseye. Ok, lè yo voye 200 konbyen moun ba ou, ou twouve sa se mal, w ap kouri, pale anpil. Kounye a sa w konnen yo pral fè? Pou yo ka vin touye nou avèk vye vaksen yo a, yo pral kouri yon rimè, fò n gen plis ke, m pa konn konbyen milye Ayisyen ki gen, ki ilegal Ozetazini. Kounye la, lè yo byen vin eseye vye vaksen yo a, yo pral fè w pè, yo pral di, e yo pral eseye vaksen sou nou. Kounye a, nou pral kòmanse tire pye. Yo pral di, ok, m konn kote nou pral pran yo. Blan, Ameriken an pral di konsa, ok, gen 50 mil oubyen gen 40 konbyen mil Ayisyen ilegal Ozetazini, nou pral voye tout tounen Ayiti. Kounye a lè ou tande yo pral voye tounen Ayiti, ou pral nan di, ou pral aksepte vaksen pou vin touye Ayisyen. Sa nou pral di? Nou pral aksepte vaksen an kounye a pou nou vin touye Ayisyen? Lè ou pa dwe kite advèsè wè anba w. M pa konn si nou konn gade fim, yon fim Van Damme, e pa Chasse à l'homme non, Cœur de lion. Fim Cœur de lion an, m kwè nan dènye konba, nan fen fim nan, nan dènye konba ki pral fini fim nan, Van Damme ap goumen ak yon bandi, yon gwo bandi ki bagay. Van Damme te gen yon blesi la bò kot li. Pandan l ap goumen ak bandi a, nèg yo ap tire kout pwen, tire kout pwen, bandi a vin ba misye yon kout pwen nan blesi a. Kounye a Van Damme kenbe bò kot la konsa. Bandi a vin sispèk, bandi a fè. Sa vle di, li kenbe Van Damme, li maspinen l, li dematibile l avèk kout pwen nan, li kraze lestomak la avèk bò kot la avèk kout pwen. Sa vle di li remake se la misye gen blesi a, gen pwen sansib la. Se menm jan an, ou pa dwe montre advèsè a pwen sansib ou. Sitwayen peyi a, menm lè nou pa t ka resevwa yo, men nou pa ka ap rele anmwe dèske yo voye yo tounen. Sitou pou òm politik, ou pa dwe ap kriye, rele anmwe, di yo Ameriken fè w abi. Li voye sitwayen peyi w ba ou. Se pa nenpòt sitwayen lè nèg pran l voye. Se moun ki te nan prizon. Dayè, si yo nan prizon, yo antò. Yo fè yon bagay ki wrong. Apre pèn yo, yo gen dwa deside voye yo Ayiti oubyen avan pèn yo tou. Men, poukisa n reklame, poukisa lòt peyi toujou kontan voye sitwayen yo ba yo, voye yo nan prizon lakay yo oubyen bagay? Nou menm kou yo voye yo ban nou, nou plenyen. Se opòtinite n ap kreye pou Ameriken toujou jwenn yon fason sou nou. Nou ankouraje yo tou pou yo pa janm legalize sa moun ki ilegal yo, yo kenbe yo kòm pon kou yo bezwen fè nou fè tolalito, yo di yo pral depòte, kounye la pou yo ka di w vote kont, fè tèl bagay, fè sa, fè sa, kounye a pou nou fè l. M twouve l dwòl mezanmi, se yon peyi n ap fè. Fòk nou fè peyi. Sitwayen peyi a rete sitwayen peyi a, kèlkeswa nan kondisyon yo voye l lakay li, nou sipoze resevwa l san plenyen. Gen dwa se yon tès y ap fè. Yo voye 200 konbyen an ban nou, pou yo wè si n ap plenyen. Nou, piske n plenyen, kounye a yo pral di, si nou pa pran vaksen an, yo pral voye 50 mil ilegal yo ban nou. M twouve l pa nòmal, mesye, l pa nòmal. Pou jan m wè lòt peyi sansib pou sitwayen lakay yo, mesye. Gade eta ayisyen, mesye. Mesye, m ta swete n wè bagay yo yon lòt jan, mesye.